tout moun ap wè m fache. Lè m kontan, tout moun ap, manman m te konn di m sa, manman m di m wè ou menm, fò w veye w pa mouri ak pwazon. Paske w s on moun, lè w nan kont avèk on moun, bagay la pase w fache, w pale, w pale, w pale, w pale. Apre sa, ou ton padone vit. Epi w bliye tout bagay. Mwen menm, se konsa m ye. Se dire ke si w wè m sou sèn, m pa janm fè anyen lightly. Pipo m pa janm chèche moun kont jis paske m anvi chèche w kont. Ou pap janm wè m ap target on atis paske m vle target ou oubyen paske w ap mennen m ap chèche limyè, non sa pa egziste. Nenpòt atis ou wè Annie ap target konnen ke w ap fè m on bagay nan fènwa paske w ap ou met on imaj inosan pou tout moun ka renmen w, w ap fè m on bagay nan fènwa mwen m ap vin avè l nan limyè. Paske mwen m pa oblije viv pou pèsonn, on moun ap renmen m paske mwen se Annie. So ou pa panse lè w te nan yon live ou t ap pale de lòt medam yo, ou pa panse se target ou t ap target yo nan yon sans? Pou w ap di, oh sa pa konn chante, kiyès ki sa? M pa di sa pa konn chante. Bon, whatever it was, it was along those lines, paske gen anpil fanm ki te eksite de sa w t ap di a, sa vle di ke yo pa t renmen sa w t ap di de yo a. So nan yon sans.